Salut, salut! Byenvini sou chanèl The Innovators Team nan guys. Nan videyo jodi an, nou vin montre w kijan ou ka pran yon kopi I-94 ou an sou entènèt. Avan mwen devlope videyo sa guys, pèmèt mwen salye Alisha Joseph ki te rele m espesyalman pou l di m mèsi paske mwen fè li save 1230 dola. Ou konn kòman l te save 1230 dola? Se paske li gen tèt li, mari li avèk yon timoun. Pou chak moun se l ta pral peye 410 dola pou fè kat travay yo, alòske l mande fee waiver pou yo 3, donk yo pa peye pou kat travay la, sa fè yo save 1230 dola guys. Ou wè kòman enfòmasyon ka enpòtan guys? Sa vle di, m te gen dwa fè l kado 500 dola, m te gen dwa fè l kado 1000 dola, men difèt ke m just ba l enfòmasyon, men avèk enfòmasyon sa, li save 1230 dola. Misyon m se ba w enfòmasyon, paske lè w gen enfòmasyon ou ka pran pi bòn desizyon. Guys, li fasil pou ou pran yon kopi I-94 la sou entènèt. Pou jwenn yon dosye fòm I-94 ou an, ale sou Google, tape I-94 online. Ou dwe ale nan paj wèb CBP fòm I-94 epi dakò ak kondisyon ki endike nan paj la. Guys, y ap dirije w nan paj enfòmasyon fòm I-94 la. Just rantre non w, dat de nesans ou, nimewo paspò w avèk nasyonalite w, epi ou ok wi guys. So, ou wè li pa difisil pou jwenn kopi I-94 la, ou pa oblije al depanse kòb pou sa, se just ou te bezwen enfòmasyon an. Enfòmasyon ka fè w save anpil lajan. Misyon m se ba w enfòmasyon, paske lè w gen enfòmasyon ou ka pran pi bòn desizyon. Guys, si malgre ou byen rantre enfòmasyon yo ou pa ka jwenn kopi I-94 pa w la, pa pèdi tan guys, kontakte sit enspeksyon ladwàn ak pwoteksyon fwontyè ki pi pre w la. Epi yon ofisye CBP ap ede w. Mwen se Jules Fritz Thermidor, CEO de Innovators Team ki te pote videyo sa pou ou guys. Swiv rèv ou, rèv yo konnen chemen an. Salut salut! Si w reyisi, kominote w pa reyisi, li pa fè sans, e sa k fè mwen kreye chanèl YouTube sa jis pou m pote enfòmasyon pou nou. Pataje videyo a, like, kòmante. Ou menm ki vini premye fwa sou chanèl sa, pa bliye abòne, son ti klòch la aktive l, konsa lè m mete yon videyo YouTube ap voye notifikasyon ba ou. Se Jules Fritz Thermidor, le CEO de l'Innovators Team, ki te pote mesaj sa pou nou. Swiv rèv ou, rèv yo konnen chemen an. Tchaw tchaw!